Towo sa w wè sou ekran, li gra lè ou chat kay pè. Madanm ni pita y ap viv Etazini la. L ap swiv mwen la wi, Etazini yo ye. Etazini. Etazini li ye. Tande byen. Misye rele Lumackson Mathieu. Gade sou videyo sa w pral gade. Lapolis fouke misye a yon dividal zam. Lè yo fouke misye, e sa k dwòl la, misye non sèlman misye se yon polisye parlemantè, misye se yon konsiltan, misye nan responsab sekirite nan LONA, misye ap touche yon dividal lajan, men sa pa sifizan, fò l fè kòb. Paske chak grenn zam misye vann, li di l koute, li vann li pou pi piti 6000 dola ameriken. Chak grenn zam li vann. Lè yo poze misye kesyon, ki tip, misye di l pa janm nan vann manch kout. Se manch long sèlman l vann. E l site tout non chèf gang yo nèt ou konnen an l vann yo zam deja. Ki kote l sot yo te fouke l? Kote l sot dèyè zam nan? Sou fwontyè kay vwazen ankò, sou Wanament. Sa vle di pa okipe dominiken ap pase n nan tenten. Yo pa inosan nan malè n tande. Men zam yo sou ekran gade pou wè men M4. Se kalite zam sa yo misye vann. Misye di l vann kwè kiyès te di l vann? Nèg swa nèg iska yon bagay m pa sonje 1000 katouch li vann li. Misye rele Louis Maxon Mathieu. Fanmi l ap viv Etazini epi l ap brase li menm nan peyi Dayiti nan toupiyay la. Gade yon nèg konsa e misye gen espwa wi li di ke li pral nan prizon lè l lage l ap rantre jwenn fanmi l Etazini. Èske w wè nèg sa a? Se yon nèg se Muscadin ta dwe arete yon nèg konsa. Paske li gen garanti l ap libere. Si l pa libere deja, li di kou l lage l ap rantre jwenn fanmi l Etazini. Pou l pa nan bagay sa yo ankò. Okontrè, lè l rantre, l ap chèche kontak pou l voye zam pi byen ann Ayiti.